Zam leta te konn kanpe nan perimèt vilaj la al sène nèg yo. Ki pa lòd ke sa mèt bò a. Se sa k pase m konn tout moun pral sa ou tande. Brase lide. Sa vle di nèg Izo te atè. Brase lide. Nan yo monte al nan chanpyona an, lè yo vin imedyatman chanpyona a fini, kounye a yo pral redesann, men te gentan gen moun ki enfòme lapolis ke anpil nèg sot nan vilaj la, yo monte al nan chanpyona kay Ti Lapli. Kounye a nan retounen yo, epi blende a al bare nèg yo nan ang ki avan Sent Bènadèt la, nan ang wout monte dwat egzakteman anfas inivèsite vil la. Se la cha al bare nèg yo, yo konn nèg sa yo menm depi anlè a yo bezwen desann, yo poko ka desann, kout bal ap demare la jiska lenfini. Ah se sa k gen, men èske patwouy polis la kanpe rèd tou, l ap anpeche nèg yo antre? Monchè, nou pa ka di kanpe rèd non. Ou byen konnen nèg sa yo e gwo van ti lapli yo ye. Aprè yon valè kout bal la, ou gen pou annik rete ou wè yo pran cha yo, yo vire yo ale epi tout bagay yo fonksyone. Sa se konsa l toujou ye, li pa yon premye fwa, donk nèg yo al anlè a, yo bare yo, kout bal abitye demare, se konsa l toujou fèt. Kanpe rèd la, nou pa t bezwen vin a mo sa yo. Oditè, sitou sa koute yo trè chè. Oh, kareman. Ou konnen se bagay konsa li ye. Imedyatman mwen menm m garanti w, nan anviwon inèdtan la ankò, ke m pa tande anyen, epi w gade wè tout bagay ap fonksyone, epi ti mesye yo pase yo desann yo antre antre yo lakay. Mèsi bokou pou la premyè enfòmasyon. Alo, bonswa. Wi, bonswa Mèt Morin. Mwen nan ta envite w kote w ye nan Matisan oubyen Bèlè? Nan Matisan mwen ye Mèt Morin. Sa k pase? Ki enfòmasyon w gen ou menm? Èske kout bal ap tire nan moman an? Brase lide. Zam ap tire nan Matisan. Matisan, zam ap tire nan Matisan. Mèt Morin bagay sa a moun pa ka konprann sa k ap pase nan peyi a mèt. Paske, alo? Wi, ou mèt pale. Wi, mèt Morin, moun pa ka konprann sa k ap pase nan peyi sa a, paske peyi sa a, mèt Morin, se pèp la sou la, wi, mèt Morin, ki konnen tout bagay sa y ap fèt la. Si pèp la pa la, mèt Morin, bagay sa yo t ap fini deja, wi. Pa gen pèp ki te di sa. Paske ou gon pèp, on ti pèp grangou, premyèman, mèt Morin. Dezyèmman, ou gon pèp rat. E twazyèmman, mèt Morin, m ap akize lapolis. Bon, konn sa m ap akize lapolis? Lapolis la se yon pakèt lach ki ladan l, mèt Morin. Si lapolis la pa lach, mèt Morin, pwoblèm sa rive deja. Sitou nèg yo met banda dèyè yo avèk 500 nèg yo, yo t ap vin sèl epi yo t ap envite pèp la avèk. Mèt Morin, an 90, gade, mèt Morin, bagay mwen viv sa menm. Yo te bezwen arete yon grenn militè, fò m ba w sa. Yon grenn militè yo te bezwen arete, grenn militè sa, pèsonn pa ka arete l. Ou konn sa l di? Li di kèlke tout moun avèk zam ki nan men l lan, pèsonn pa ka arete l. Epi w konnen, se pa k bat ou fèk bat lan, nèg ki gen zam oblije depoze lè zam paske misye di li menm zam ki nan men l lan, li pito elimine tout moun aprè arestasyon an sa. Ebyen, kounye a, pa gen moun ankò, kòt moun sa yo mèt bon. On grenn militè m ap ba w la, mèt bon. Yo te bezwen arete pou kèlke bon bagay, epi gwo grade te bezwen arete. Misye di arestasyon pa gen sa. Misye di tan ke pou l ta arete, li ta pito fizye depi se militè parèy li a, depi se wo grade sa. Ebyen mèt bon, pou lè pou pa chita a misye di w, se tout nèg pa t ba, menm nèg ki bon zanmi misye nan kòmandman, misye di mesye pyès nèg pa pwoche de mwen, m pa gen zanmi la. Ebyen nèg yo te oblije depoze zam yo a misye. Se apre, se youn nan nèg yo ki te bon zanmi misye, ki misye di vin sou mwen. Ou konnen ou menm m te bon zanmi m. Nèg la vin sou li, vin pale a misye, apre li pyès nèg pa vin la. Misye rete, misye basile zam li, tout nèg fè fè bak. Ou papa. Se di ke kounye a tout vakabon, nèg la pote zam, ou pote zam, y ap ba w nèg vin arete w. Nèg k ap vin arete m nan mèt m ap krive la, pa piske l se polisye parèy mwen. Si l te bon polisye parèy mwen, pa ta ka vin arete m paske sa m ap defann nan e pou li. Si se yon bandi menm, se gaye m ap gaye gaga l, se pa di pa gen nèg. Dabò ti pwoblèm sa a, polisye, se dwe 500 nèg yo ki di yo pa yo akize kòm teworis avèk nèg nan FPNH yo met banda dèyè yo a. Yo te dwe fon sèl epi envite pèp la pou yo te fè tout nèg kouri. Ke l te Leon Charles, ke l te nèg ki nan lapolis avèk yo. Sètadi ke pèp, lè nèg la ba w zam nan men, ou gen zam nan men w, nèg la pa ka kanpe anfas. Bandi, nèg ap fizye nèg la. Sètadi ke lè nèg la konnen w se yon ajan Mèsi, mèsi. Mèsi, oditè. Mèsi. N ap retounen sou, n ap retounen sou lari a ankò. N ap retounen sou lari a talè. N ap, nou gen anpil envite la pou nou resevwa, men lari a trè. enpòtan pou nou. Se nan lari a e nan Matisan pou n chita, e se pou renmen mwen sèl. RCH 2000. E ankò sou Anmwey TV ou sou chèn YouTube Anmwey TV an, pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye kite kòmantè, kòmantè, pataje epi abòne avèk chèn nan. Kòm mwen sot di nou genyen katouch k ap tire antre bandi avèk lapolis e genyen 2 bandi pèp la touye nan Tigwav, nan Tigwav popilasyon an touye 2 bandi men gen yon polisye nan Tigwav tou ki pran bal jounen jodi an e se konsa tou genyen. Bandi avèk lapolis k ap tire katouch nan Pòtoprens lan, pito an di nan zòn Matisan yo, daprè tout enfòmasyon ke nou tande. E pa bliye kite kòmantè, pa bliye pataje, pa bliye abòne avèk chèn nan si w poko fè sa. E menm mache ak gaz ki bay bilan yon dizèn de mò e 7 kay boule. N ap raple, dezyèm seksyon kominal Wozo a, Fon Kochon, se youn nan gran seksyon ki nan depatman Grandans lan ki te vote prezidan Jovenel masivman e ki jounen jodi ap fè fas a tout kalite pwoblèm, egzanp pwoblèm ensekirite. Charles Emile Joassaint, Radio Kiskeya, Jeremie. Mèsi Charles Emile Joassaint, nou prale Tigwav, polisye ajan 3 Renel Sanon blese gravman grav ak yon bal nan tèt nan operasyon lapolis t ap mennen nan onzyèm seksyon komin Tigwav Depalis. Genyen 2 bandi ki tonbe anba men popilasyon an swit ak yon operasyon lapolis, se te jounen lendi an. Direktè lopital Notre Dame Tigwav lan, eben kote polisye a al pran laswenyay, doktè Fred Jasmin fè konnen ka polisye a depase konpetans yo, yo transfere l nan lopital nan kapital la. René Innocent Desgranges pou plis detay. Yon polisye ajan 3 ki pote non Renel Sanon resevwa yon bal nan tèt nan moman lapolis t ap mennen yon operasyon nan lokalite Depalis onzyèm seksyon kominal Tigwav lendi 5 avril 2021 an. Se aprè divès plent lapolis nan komin nan te resevwa ki fè konnen gen yon gwoup bandi k ap dechèpiye ti machann yo nan mache Depalis la, selon direktè medikal lopital Notre Dame Tigwav lan, doktè Fred Jasmin, polisye a deja refere nan yon lopital nan kapital la akòz ka polisye a te depase konpetans yo nan lopital la. Jodi a, donk ozanviwon 1 è 1 è, donk nou resevwa yon polisye ki gen yon plè pèforant o nivo de kràn. Nou ba l swen pou kalme li o nivo lopital la, nou stabilize l epi aprè sa nou oblije, kòm etan done.